bagay li bloke a, eksplike nou kòman trajè wout sa ye pou nou. Sitiyasyon an mal anpil, anpil, anpil. Kounye a m kapab di w, lè yon moun sot anba pou ou sot gad jandam, ou te ka renk al Kafou, ou t ap peye yon 10 dola pou al Kafou. Bon kounye a sa pi rèd la, moun ap desann machin lanbi, ou pral pran l sou moto pou w devire ansanm avèk li pou al mete l Sen Chal, sa ap koute moun nan nenpòt 700, 600 dola. Bagay la rèd nan men nou anpil, anpil, anpil. E, sa vle di sitiyasyon vè kritik akòz de Maryani ki pa bon an, nou oblije itilize wout sa a? Wi, wi, sa fè. Konbyen tan n fè nan wout sa a pou nou rive Gresye? Sa pran yon 2 zèdtan. 2 zèdtan se akòz eta wout la. Sou moto, men se. Sa ka rive l ka inèdtan edmi. Si e sou moto, ou pran 2 zèdtan. Men si e nan machin tou, ou pran nenpòt 3 zèdtan, 4 èdtan. Ou peye plis kòb, men mwen, m pa yon moun ki sot nan lòt zòn, e nan zòn nan m rete, sa vle di e nan kolin mwen rete. E pou lòt moun k ap soti de lòt kote yo, ki pli difisil pou yo. Nou konnen nan kolin nou soti, men si te gen wout anba, li t ap pi fasil pou ou. Men kounye a la, èske yo pran anpil trajè pa rapò avèk Maryani k pa bon an? Anpil, anpil. Anpil, anpil. Paske lè moun yo sot achte pou yo pase pa Maryani, pou yo t ap nik pase Maryani, yo t ap rive. Men lè pou yo pase pa Degan, pou yo ale Gresye. Fò gen lajan nan pòch. Fò gen anpil lajan. Ti sa yo ap fè a, yo prèske bay chofè li. Konbyen kòb pou moun ta peye la pou pase nan wout sa a? Sot anba, moute al Kafou, 600 dola, 700 sou moto. Sa di bagay la vrèman kritik. Bagay la vrèman difisil nan moman la. Ay kay mwen dòmi l ap dòmi nan mòn nan. Ap fè vini yo. La bò vizaj mwen. Ah, m soti Pòtoprens, m sot Kafou. Kounya, m ap pase, pa gen wout Maryani. Yo bare Maryani. Premyèman, m gon chay ki fè, ki chay depi 3 janvye. Mwen mete l la, m tounen antre Kakawoli, m al chaje. M ta pase, m ta pase antre, ni gon lòt chofè rele, ni di ni nou ka pase.